Bonjou, bonswa, se Christie. Jodi a m pote yon videyo pou nou. Nou gentan konn de kisa mwen pral pale deja. Men avan nou kòmanse videyo a, m ap di anpil mèsi pou moun ki deja abòne yo. Men pou moun ki poko abòne yo, m ap tou pwofite di nou mèsi depi kounya. Paske m konnen avan nou gad videyo sa, oubyen aprè nou gad videyo sa, n ap abòne. De sa m pral pale a, se pou nou menm ki lekòl, kisa n ta fè si tankou yon pastè, tankou di konsa nou pral pran egzamen, di konsa nou pral pran egzamen, epi tou avan n al pran egzamen an, nou mande yon pastè pou l priye pou nou. Epi tou, pastè an di konsa, l ap priye pou ou, men ou pa sipoze ale kopye sou lòt timoun yo lè egzamen an. Kisa w ta fè ou menm? Pou wè ou bezwen pase, epi tou ou chita nan klas lan, ou wè gen poul. Ou wè timoun yo gen ti papye nan men yo, ou wè timoun yo ap pran poul. E ou gentan wè ki ap pase, ou wè bal la byen tonbe. Epi ou wè bagay la byen tonbe. So, kisa w ta fè kounya la pou pastè fin priye pou ou? Li fin priye pou ou, kounya lè ou rive nan egzamen, ou santi w avèg, ou pa wè anyen. Tankou nou pa nan egzamen an, epi tou wè tout sa ou te etidye yo, e pa sa yo bay nan egzamen an, men timoun yo gen poul nan men yo, pou ta kopye sou yo, ou pa vle kopye akoz de, kisa w ta fè? Pou wè, ou konnen, tankou tout timoun ki gen poul lan, ou konnen y ap pase, epi ou menm menm nan ou nan egzamen, ou pa konn sa w ap fè a. Dèske pastè an di w sa pinga kopye a, kisa w ta fè si w t ap kopye? Ok. So, mete sa anba kòmantè pou nou di m konsa, kisa nou menm nou t ap fè nou menm. Mwen pral ba nou yon istwa. M sonje lè m te nan high school, mwen kòman m te ka di sa? M kwè yo te rele sa, yo rele sa kreyòl. Kòman m te ka di sa? M kwè filo. M kwè konsa yo di sa kreyòl, filo. M sonje m te nan filo, m kwè konsa. M sonje m te nan filo. M te gen yon egzamen m te al pran. Ok, m sonje m te al pran egzamen. So, kounye a la, men si ou pa pase egzamen an, li pa bon pou ou. So, men egzamen an, w ap pran, ou sipoze pase l. Ou konprann? Ou sipoze pase egzamen an. So, kounye a la, m sonje, m te bezwen pase egzamen an. Oh my God, m te bezwen pase egzamen an anpil, anpil, anpil. So, kounye a la, sa m fè, m te oblije ap mande priyè. M te vin kontan yon pastè, m te mande priyè, epi li konn ap priye pou mwen anpil, anpil, priye pou mwen, priye pou mwen, priye pou mwen, priye pou mwen. So, kounye a la, nan lè mwen ap egzamen, li di konsa, pinga m kopye, li fin priye mwen, kwè nan Bondye, pinga m kopye sou pèsonn timoun, fè sa m panse nan tèt mwen an. Donk, repons m panse li an, repons sa pou m mete. M di, anben, ok, m p ap kopye. So, kounye a la, lè m rive nan klas lan, nou chita. Nou chita, epi timoun, youn ap gade lòt, youn ap gade lòt nan klas la. So, kounye a la, gen yon ti dam, li rale yon fèy. Li gen tout repons yo nan fèy la. Li gen tout bagay yo nèt nan fèy la. So, kounye a la, li pase, li fin kopye tout nèt. Li lonje ba yon lòt, ba bò kote l la. Sa fin kopye. Li lonje ba yon lòt, sa fin kopye. Li lonje ba yon lòt, sa fin kopye. Kounye a, li lonje ba mwen. Mwen menm pou m te ka kopye tou. M vin pran ti papye a, m di, waw. M di, sa m ap fè? Èske m ap kopye? Paske pastè a di m konsa, fè sa m panse nan tèt mwen an, pinga m kopye. Repons mwen panse a, fè, just mete repons sa ki nan tèt mwen an. Bon, menm ke m wè timoun nan kopye, ap ale fè, pa okipe yo, just fè sa m gen fè. M gen papye a nan men m, tifi a fè sin avè m. Li di, pastè, li di m konsa, si w pa bezwen, li di, kou nan bagay, si w pa bezwen fèy la, lonje l ba yon lòt moun, paske nou pa gen tan pou pèdi la. E pwofesè a ap siveye nou di, so, fè sa bagay la vit, l ap pale avè w an sin. M. m gentan konprann sa l ap di a. So, kounye a la, m di kèt. M pran fèy la, m kenbe l la, m di non. M di konsa, m p ap kopye. Paske m t ap mande priyè, mwen p ap kopye, m ap fè sa ki nan tèt mwen an. Epi tou, papye an sa m fè, m pa kopye ladan l, m pa menm gade l menm. M te pran papye an, m lonje l ba yon lòt ti dam ki te nan bò goch mwen an, m lonje l ba yon ti dam ki te nan bò goch mwen an. So, kounye a la, ti dam nan kopye bagay, wi, poul la byen tonbe. Kounye a la, mwen menm, m ap pase mizè, m ap pase mizè ak egzamen, m ap pase mizè, m pa konprann anyen nan egzamen, anyen menm nan egzamen. M di, o Bondye, sa m pral fè la? Men tout timoun yo, tout ap kopye, sa gentan kite, sa gentan al fè wout yo. Epi tou m di, mwen menm, menm nan premye paj la toujou m poko ka fè anyen. M di, kèt. M ap panse, m ap panse, m ap panse. M di, m pa konn sa pou m fè. So, kounye a la, lè m vin wè lè a rive, m lage nenpòt bagay nan egzamen an. Sa tonbe, m lage l baton, m nèke fè egzamen an. M pote l ba pwofesè a. Hey, mezanmi! Jezi! M pote ba la ba pwofesè a. Lè m al lakay mwen, m di, Bondye, m pa kopye non. M mande pastè a, m di, m pa kopye, jan l te di m nan, m pa kopye non. M nèke fin pran egzamen an, m nèke tout timoun ap kopye, lonje fèy ban mwen, m pa kopye fèy la, m pa gade papye a, m lonje l ba yon lòt moun ki te bò kote m nan. Pou nan pastè a di konsa, ou byen fèt, ou pa kopye, Bondye ap fè w pase, si pa kopye, pa kopye. M di, non, m pa kopye. E m konnen m pa pran. E m konnen m pa gen anyen m fè nan egzamen an ki ta fè m panse vre ke m pase. M di, kèt! Kòman m pral pase bagay sa la? M di, ok, m met tout lafwa m nan Bondye. M di, ok, m pa kopye, m ap pase. Ah, ah! Lè jou e rezilta, m al dèyè rezilta pou m wè si m pase. Mezanmi! M ale ak kè kontan, m ale ak kè kontan wi. Mwen tounen ak dlo nan je m ale lè m al pran rezilta, m kontan, m antre nan lekòl la, kè kontan. M di, m konnen, o non de Jezi, m pase. M di, m konnen m pase. Kounye a la, m pou y al pran rezilta. O Jezi, pwoblèm. M kontan. Grenn dan m griyen, tout 32 grenn dan m griyen nan devan moun yo. Hey, lè moun yo ban m rezilta, m fèmen bouch mwen. Ben, tout grenn 32 dan m te deyò, wi. Lè m t al pran egzamen an, lè m al pran rezilta, wi, tout 32 grenn dan m deyò. Ah, ah. Lè m al pran rezilta, e konsa, m oblije fèmen bouch mwen, m pa ka ankò. Hey, hey, m kriye. M kriye. M rele. M rele anmwey. M pa konn sa pou m fè. Ah, jou sa se yon move. Ah, men sa k vin plis touye m nan ankò. Depi se timoun m t ap kopye nan egzamen an, tout pase. Depi se timoun ki t ap kopye nan egzamen an, tout pase. Ah. M ap kriye, y ap griyen dan sou mwen. Hey, Bondye! M ap kriye, wi, a dlo nan, m ap kriye, je m plen dlo. Y ap griyen dan sou mwen. Si w wè gen youn nan yo ki gen dlo nan je, se kè yo ki twò kontan. Mwen menm, kriye, m ap kriye pou egzamen pa pase. Mezanmi, yo di, Christaline, ou sòt. Egzamen, nou lage fèy la nan men w. Ou pase l ba yon lòt moun, ou pa kopye egzamen. Christaline, ah, Christaline, ou sòt. Ah, ah! M di, Bondye, konsa m wont. M di, mezanmi, gade m pa pase egzamen an, jan m te kontan pase egzamen an. Ah! M kriye, m kriye, m kriye, m kriye, m kriye. Tout timoun al lakay yo. M chita la nan lekòl la, m pa janm deplase. M menm pa wè kòman m parèt devan pòt lakay la pou m di paran konsa ke m pa pase egzamen an. Bondye. E Bondye sèl ki yon kote m te ye. Ha, kisa m ta pran, mezanmi. Kounye a la, m rive lè m vin sot, lè m resi m sot nan lekòl la byen ta, nan sware nèt m sot nan lekòl la. Kounye a la, lè m rive lakay mwen, ah, manman m di, ou pran yo? M di, manman, m pa pran yo non. Yo genlè pran m pito, m pa pran yo. Se yo ki pran m pito, e pa mwen k pran yo. Mezanmi, m rive lakay la, m kriye, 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 m kriye. Kounye a la, m te gen, yo te vini konsa m al pran egzamen ankò. M kwè apre 3 mwa, 2 ou 3 mwa, m te gen al pran egzamen ankò. Eh, Bondye. Kounye a la, m vin di Bondye, si m pa pase jodi, m ap pase demen. Si m pa pase kounye a, m konnen se jou m ki pa rive m pase, m konnen jou pou m pase, m ap pase. Ah, ah. Kounye a la, lè m al pran egzamen yon lòt fwa ankò, M kwè apre 2 ou 3 mwa, m te pral pran egzamen an. Lè m al pran egzamen ankò, Bondye fè m pase. Tout timoun t ap griyen dan sou mwen, yo ap di konsa, wi, m te okipe pastè, m pa kopye, m bagay, ou poul lan tonbe nan men m, m pa pase, yo te fè mwen, yo konnen yo ta sipòte m, yo fè m pi tris, yo fè m kriye plis ti medam yo. So kounya la, lè m ale m pase, ah, lè m pase yo sezi, yo di kisa? Kounya la gen, te gentan fin kòmanse klas deja, mwen m te oblije ap tann egzamen an, pou m te pran egzamen an, avan m te kòmanse lekòl. Kounya la, ah, ah, lè m al pran egzamen an, Bondye fè m pase. Epi tout sa k t ap griyen dan sou mwen yo, men tout rete la, youn pa al lekòl. Kounya la, tout moun, tout sa k t ap griyen dan sou mwen yo, yo t ap di konsa, oh, yo gradye, yo pral fè fèt, y ap nan, oh, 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 yo pral nan lòt klas, yo pral isi, yo pral lòt bò, yo devan m, oh, yo devan, devan nèt, bla, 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 bagay, ah, ah. Kounya la, mwen, Bondye, lè m al pran egzamen, Bondye fè m pa janm di yo anyen. M pa di yo anyen, anyen. Kounya la, lè m al pran egzamen an m pase, m pa di yo anyen, mwen te konsa. Ah, ah. Yo vin wè foto gradyasyon ap poste sou Facebook. Ti tout bagay m gen, rezo sosyo m gen. M poste foto gradyasyon tout kote. Yo sezi, yo wont. Epi y ap di, mi sa k pi mal la, yo di m konsa, mi yo menm la, yo tou rete pa ka al lekòl la. Paske gen, yo fin pase. Kounya la, lè yo vin wè foto gradyasyon, yo mande nan kisa m gradye. M di nan menm sa nou gradye, nan menm sa tou m gradye tou, o non de Jezi. M di wè jou sa m pral gradye an, se jou ki potko rive. Paske lè w ap fè yon bagay sou lòd Bondye, Bondye p ap janm lage w nan wout, li p ap janm lage w poukont ou nan chemen an poukont ou. So kounya la, m al pran egzamen, m priye Bondye, m priye, m priye, m priye, m priye, m priye, m priye Bondye. M di Bondye, m konnen se pa t plan w pou m te pase egzamen an jou pou m te vle gradye egzamen an. Men kounya la m pral pran egzamen an. Kounya m di konsa, si se volonte w, m ap pase o non de Jezi. Oh, m di a Bondye, si se volonte w, m ap pase o non de Jezi. Lè m ale, lè m ale, m ale antre, m ale, ke m pa t kontan menm, 'cause m pa t m fin kwè nan tèt mwen 100%. 'Cause mwen janm pa t pase, m di, oh Bondye, m ale. Bon, m ale, m al pran egzamen, dekourajman. Men m di, Bondye, m konnen kè m pa kontan, men m konnen lè m pran rezilta sa, w ap fè kè m kontan. Lè m tonbe nan egzamen an, kè m kòmanse kontan. M kòmanse ap bay repons, bay repons, bay repons, bay repons, bay repons, ap pran egzamen an. Lè m al pran rezilta, yo di m pase. M gradye, o non de Bondye fè m gradye. Li fè m gradye. Kounye a la, menm m gentan gradye nan yon lòt degre, tout sa konn ap griyen dan sou mwen yo, men yo tout, yo youn pa ale lekòl. E pwoblèm nan sa. Ou wè, lè Bondye ap delivre w, l ap delivre w. Ou wè, jou w bezwen delivre an, depi w pa delivre jou sa, konnen volonte Bondye. Se Bondye t pa vle w delivre nan jou sa. Men lè Bondye ap delivre w, Bondye ap ba w plis ke sa. Imajine w, tout sa k t ap griyen dan sou mwen yo, lè m pa t pase, di yo m t ap okipe pastè, bann bagay se bò. Kounye a m gentan gradye 2 fwa sou yo. M gradye, m al nan inivèsite, lè m t ap pran egzamen sa, se pou ba inivèsite. Kounye a m gradye, m al nan inivèsite. Kounye a m gentan gradye nan inivèsite a, m gentan gradye nan degre. Kounye a la, m kontinye lekòl la, m pran yon lòt degre. Depi sa t ap griyen dan sou mwen yo, tout chita lakay yo. Yo youn pa ale lekòl. Yo di, mi ap di yo pa ka pase egzamen, yo kite sa. Sa k di konsa pwoblèm pa yo, sa k di sa di lòt bò, yo youn pa ale lekòl. Yo tou rete e kite lekòl la. E mwen menm nan, Bondye fè m kontinye ale lekòl la, m ale pou m gradye, pou m fini al lekòl la nèt. So, jan m te di a, lè Bondye ap delivre w, l ap delivre w nan jou pa l la, nan lè pa l la, nan dat li vle delivre w la, se lè sa l ap delivre w. Tann Bondye nan tout, si w bezwen yon bagay, just priye Bondye. Pa prese nan anyen. Paske pou mwen menm, si m te dekouraje, m t ap menm kote avèk yo. Yo vin sezi, kounye a y ap di m konsa, gen ki oblije ap rele m, ap di m padon, paske pou jan yo konn ap griyen dan sou mwen nan egzamen an, pase m pa t pase an, bla bla bla, kounye a vin wè m pase. Yo rele m, y ap di m padon, y ap eskize m. Men m toujou pale avèk yo, m toujou ap fè pou yo fè tout sa k posib kontinye lekòl lan. Kounye a yo sezi, paske yo t ap griyen dan sou mwen pou egzamen m pa t pase, kounye a la, yo te panse yo te devan m, e mwen devan yo. Y ap di konsa yo devan, yo pase, yo pral lekòl, yo pral linivèsite, yo pral isi, yo pral lòtbò, e mwen m ap pase mizè nan egzamen, pase mizè nan egzamen, m pa janm ka pase egzamen. Kounye a Bondye fè m al fè egzamen an, m pase, e tout sa k t ap griyen dan sou mwen yo, yo dèyè m, kounye a m devan. Lè yo te pase egzamen, yo te panse yo te devan m. Men kounye a la, Bondye fè m pase egzamen, kounye a yo dèyè m, mwen devan. E m di Bondye anpil mèsi pou sa. So, sa m ta renmen di, mwen ta renmen di, si nou gen yon bagay nou bezwen fè, yon bagay n ap mande Bondye depi lontan, pa dekouraje. Jou pou Bondye ba ou l lan, l ap ba ou l. Jou pou Bondye delivre w la, l ap delivre w. Just kontinye priye, Bondye ap ba ou sa w bezwen an. Bondye ap ba ou sa w bezwen an. E jan w vle l lan, e jan w vle l lan, l ap fè w jwenn plis ke sa. So, pa dekouraje nan anyen. Mwen jan m ye la, wè si m te dekouraje? Si m te dekouraje? Jounen jodi a, m ap gen 2 degre. E m kontinye al lekòl la, m pa lwen pou m fini lekòl la, pou m fini nèt avèk lekòl la. M di Bondye anpil mèsi pou sa. Pa dekouraje, pa dekouraje nan anyen. Paske jou Bondye delivre w la, l ap delivre w. M ap poze menm kesyon ankò. Kisa ou menm ou ta fè si w pral pran egzamen, w ap mande priyè, epi tou moun k ap priye pou ou an, li di w konsa, lè w al pran egzamen an, pinga w kopye sou pèsonn moun, fè sa ki nan tèt ou, priye Bondye avan w kòmanse egzamen an, e lè w fini priye Bondye. Pa kopye sou pèsonn moun, menm malgre ou wè timoun yo gen poul nan men yo, pa kopye sou pèsonn moun. Epi lè w vin nan egzamen an, ou wè ou avèg, ou pa konn anyen sa k ap pase nan egzamen an menm. So ou just mete sa k vini an vini. Epi ou wè timoun yo menm ki gen repons yo nan men yo an, ou pa kopye sou yo, ou pa kopye sou yo, paske pastè an di konsa, paske moun nan k ap priye avè w di sa, pinga w kopye. Kisa w t ap fè ou menm? Èske w t ap chwazi pou kopye pou pase, oubyen ou t ap chwazi pou swiv priyè a, pou pa kopye, pou fè sa ki nan panse w lan? Ou menm, kisa w ta fè ou menm? Bezwen repons sa nan men nou menm. Kisa nou ta fè nou menm? Èske nou t ap chwazi kopye? Paske nou wè poul nan devan, èske nou t ap chwazi kopye oswa nou t ap chwazi swiv? Èske nou t ap chwazi kopye oubyen nou t ap chwazi swiv priyè a? So, m kwè dènye ti videyo sa, m ap di anpil mèsi dèske w te pran ti tan w pou te gad videyo sa. N a wè nan yon lòt videyo. E pa bliye abòne, moun ki poko abòne yo, kòmantè, like, e pataje chanèl la. Toujou ekri anba videyo an pou n di m kisa nou panse anba videyo an. Mèsi anpil, n a wè nan yon lòt videyo. So, mèsi anpil, n a wè nan yon lòt videyo.